Chak ane se plizyè milye moun ki vizite moniman sa. Li se imaj Ayiti. Non l se Sitadèl Laferyè. Yo konnen l tou sou non Sitadèl Anri. Kwè m si w vle, tout Ayisyen tande pale de moniman sa, menm si gen anpil ki poko vizite l. Men ti kesyon m te ka poze, èske nou vreman konnen ki istwa ki kache dèyè moniman sa ki fè fyète Ayisyen? Nan ka sa a, Wilky Toussaint fè deplasman pou li ale ak nou nan nò peyi Dayiti, sou tèt Bonè a Levèk, sou Pik Laferyè. Kote li pral plonje anndan sitadèl la pou nou konn istwa ki kache dèyè gwo moniman sa ki fè fyète tout Ayisyen. Ann ale! Premye sa nou dwe konprann, lè yo di sitadèl, se pa yon moniman ki lye inikman ak Ayiti. Non. Dayè, mo a menm, sitadèl, li vle di fò. Men se pa nenpòt ki fò, se yon fò ki nan mitan yon vil, li la pou li pwoteje vil la. N ap wè nan lis sitadèl ki pi koni nan mond lan, n ap wè genyen ki ann Aljeri, an Bèljik, ann Espay, an Frans, n ap jwenn sa ki ann Ayiti a tou. Nou wè e nou konprann kisa k yon sitadèl. Ebyen, sitadèl Anri a se yon fò ki te fèt pou te pwoteje yon gwo pati nan nò peyi Dayiti. Poukisa? N ap vini. Nou dwe konnen e ki enpòtan, sitadèl la fèt nan yon moman kote Ayiti gentan endepandan. Men menm si endepandans lan te pran, te toujou gen gwo menas sou do nasyon an, kote Lafrans te ka tounen nenpòt ki moman pou l vin repran teritwa l ankò. E la a, mesye yo di jamè yo p ap tounen nan esklavaj ankò. Alòs, ann avril 1804, Desalin ki te gouvènè jeneral la, li ekri kòmandan awondisman yo, li di, ti mesye, fè m wè nan tout tèt montay nan peyi a, se fò k ap pouse tankou djondjon, nan lwès, nan sid, Grandans, nan nò. Dirijan ayisyen de lepòk fòse, yo pa gen le chwa de mete an plas yon dispozitif defansif pou kontre yon retou de kolon. Se tèlman vrè kolon yo te panse ke yo t ap tounen. Mwen menm, mwen jwenn pèsonèlman nan achiv an Frans, kantite dokiman kote nèg yo te relve tout kote nou fè sistèm de rezistans nou an. E se la Henri Christophe ki te gen nò a nan men l, li pral panse fòtifikasyon. E se la li pral panse yon mèvèy. Donk sitadèl la fèt nan sousi pou rann peyi a prè pou si toutfwa Fransè yo ta tounen pou vin fè frekansite. E nou dwe konnen toutswit aprè Desalin fin bay lòd pou fè konstriksyon yo, materyo te kòmanse ap pran montay la pou al mete mèvèy la kanpe. Epi, se an 1820, aprè lanmò Henri Christophe, yo ta pral fè yon ti poze sou travay sou sitadèl la. Kidonk, te gen pati ki potko fini lè wa mouri a. Nou sonje m te di nou se tèt mòn mesye yo te vize. Te gen rezon pou sa, li pa t yon aza. Pati de defans koloni an te chita sou pwoteje pwodui a, sètadi sik la, kafe a, ki pral nan dè antrepo ki te ke pwisans rival yo e flibiste te konn ap atake. Donk, yo mete yon dispozitif defansif o nivo di litoral fransè yo. Mentnan, lè Ayisyen yo pral vini, yo bezwen fè sistèm defansif, yo fè yon sistèm ki a lopoze de sa. Yo menm, yo pa pwoteje pwodui, y ap pwoteje lalibète. D'où, paske sistèm defansif ke yo pral fè a, chita sou boule plenn e vil kotyè a, refoule popilasyon dè dè zòn de repli, dè dè zòn de rezistans. E yo enspire yo jisteman de sè syèk obski, de sè syèk ke m te di de rezistans, pou yo konstwi sistèm nan, d'où yon sistèm defansif an montay. A wi, mèvèy sa n ap gade a la, li chita nan yon wotè ki plis pase 900 mèt. Li fèt sou 8000 mèt kare. Gen sous ki ale pi lwen, jiska 12,000 mèt kare. Pi laj pase yon teren foutbòl entènasyonal. Miray sitadèl la ap fè 5 a 7 mèt epesè. Men kounye a, mande m kibò Christophe jwenn ak fòm moniman sa. Ann gade. Ayiti vin yon eta an 1804. Pa vre? Avan an, se te chan kann ki t ap pouse nan espas la, pa t gen bèl achitekti. Ann Ewòp, presizeman Lafrans, yo te toujou konn nan gè ak lòt peyi ki posede zam sofistike pou epòk la. Donk, fòk yo te fè de fò pou yo pwoteje yo kont ènmi yo. Te gen de gwo tonton enjenyè ann Ewop ki t ap fè koze nan kesyon stil fò sa yo ki rele sitadèl la. E yo te menm klase travay mesye sa yo sou fòm lekòl. E se sou stil sa yo ekip Christophe la pral enspire pou ateri vizyon l ak moniman sa. Nan kesyon lekòl fòtifikasyon ann Ewòp yo pral itilize kèk teknik pou fè sitadèl la. Premye a te vini avèk mesye sa ki rele Sébastien Le Prestre de Vauban. Sitwayen sa a bati plis pase yon santèn fò ak sitadèl. Vauban itilize yon. yon prensip pou konstwi fò sa yo ki fèt ak yon bann pwent epi yon bann ang. Sa l mete pou kreye ang sa yo, yo rele yo bastyon. Ki vin bay sitadèl la yon fòm kwadrilatè. Moun ki fè jewometri yo ap konprann byen. Ebyen, fòm sa vin pèmèt lè w nan yon pati, w ap gade lòt pati fò a. Moun ki nan lòt pati a ka pwoteje yo si ènmi an ap apwoche. E se sa k pral fè yo pral rele stil de fò sa yo fò bastyone. Nou dwe konnen, an jeneral, fò Voban yo, yo fè yo nan plenn. Ò, yo pral fè sitadèl la kareman, yo pral itilize teknik sa ladan l. N ap wè la, kote m kanpe an la, n ap gade gwoup sa ki anfas mwen an la. Dezyèm lekòl nan kesyon fò a, yo pral itilize kèk teknik pou bay nesans a sitadèl la, vini ak Marquis de Montalembert. Fò misye yo te toujou trè wo, epi yo fèt tou sou plizyè etaj, kote nan chak etaj yo gen yon kantite zam ki plase la. E sitadèl Henry a prezante konsa, men n ap gade etaj yo la. E chak teknik sa yo nou tande a la, yo gen fòs yo, yo gen feblès yo. Genyen se nan plèn yo ka aplike byen, genyen se nan montay. E Christophe pral kanpe an gran jeni pou l rasanble yo ansanm epi pou l vin bay mèvèy sa n ap gade a la. Ban m di nou, si m ap dekri sa yo pou nou konsa, gen yon moun ki te fè plan. Ebyen, pou kesyon plan sitadèl la, koze a konplike. Gen plizyè non ki site pou li. Premye a se Henri Barré, se te yon ofisye jeni militè. Dezyèm non an se Jean Etienne Barré, misye te direktè jeni nan lame. Gen yon twazyèm ki pral site ki se jeneral Martial Besse. Martial Besse la ki te nan lame Christophe la. E la, fèy listwa poko janm ka mete dosye sa a klè pou moun konnen kijan plan sitadèl la te fèt. Men sa k pi enpòtan an, li la e n ap kontanple l. Jan nou wè sitadèl la la, jan n ap gade l la la, m pa bezwen di nou li gen plizyè pati. Nou gentan wè sa. Ebyen fò m di nou, chak pati nou wè ki fèt la la, jan nou wè l monte a la, yo fè yon fason pou l pwoteje yon pati nan vil l ap pwoteje a. E chak pati sa yo konstwi pou pwoteje yon pati nan vil la, yo gen yon gwoup zam ladan yo. Ebyen, nan langaj militè, yo rele gwoup zam sa yo enstale a nan chak kwen fò a, batri. Ebyen, nan sitadèl Anri a, devan l, dèyè l, agoch, adwat, anba l chaje batri pou ap veye lènmi an pou mete nan plat li. E m ap di nou tou, yo bay chak batri sa yo, chak pati sa yo, yon non. Nou pral wè sa ansanm. Ou jwenn premye espas sa nou wè ki gen fòm devan bato a, yo rele l batri Kwa David. Kwa David la se non fanmi madan Kristòf. Ak batri Kwa David sa a ki gon pil zam ki enstale ladan l, depi w parèt devan la, y ap keyi w. Lè w fè yon ti bak vin dèyè Kwa David la, w ap jwenn yon dezyèm batri, kidonk kote yon kantite zam stoke, ki rele Wotond. Yo rele l konsa paske l gen fòm won n ap gade a la. Ou gen pati sa a ki kouvri an wouj brik la, ki se batri wayal. Anlè a, se yon galri kote yo ranje kèk pyès, yo rele l galri dè kanon. Epi anba a menm, se la w ap jwenn koze yo ranje. Men yo la a. Pati sa n ap gade a la se batri dè prensès ki pati sou 3 nivo, donk 3 ranje zam. Kote w parèt, y ap flanbe w. Anlè a, gen yon teras kote anpil moun renmen fè ti foto yo la. Sa li menm se batri de la rèn. Li plase sou 4 nivo. Li se youn nan pati ki te an chantye lè Kristòf mouri an 1820 an. Lè w vire nan pwent sa la, ou jwenn batri du Prince Royal. E se ladan nou t ap rantre lè n te fèk ap parèt nan sitadèl la la. Si ou vire nan lòt bò a la, ou jwenn sa a ki se batri Mari Lwiz. Lè w vire konsa, sa se lòt pati batri Mari Lwiz la. Batri a pote non Madan Kristòf. Djaz sa n ap gade a la se batri Gran Boukan. Sa n ap gade a la se pati anndan an, epi sa a se pati deyò a. Epi ou jwenn sa li menm ki se batri du Pont Levis. Donk nan chak espas, nan chak pati nou prezante nou la, ki plase nan nò, sid, lès, lwès batiman an, yo mete yon kantite zam la pou mete kontwòl sou gran nò a, pou si fransè yo ta fè frekansite, di y ap tounen. Aprè sa ou jwenn kèk lòt pati nan sitadèl la tou tankou palè di gouvènè. Donk sitadèl la li menm li te gen yon gouvènè, listwa rapòte se te bofrè Kristòf, ki se frè madanm ni, ki t ap gouvène sitadèl la. Aprè sa, ou jwenn tou espas sa nan sitadèl la, ki se yon poudriyè. Pou tire boulèt yo, fòk ou gen yon poud eksplozif. Ebyen, poudriyè la se kote yo stoke poud la, yo stoke tout engredyan pou melanje, pou bay poud la, pou mete nan kanon an, pou lage boulèt yo. Ou jwenn espas sa tou, ki se yon espas kote mesye ofisye yo menm, yo te konn viv. E pandan moman sa tou, m te tou pwofite pou m fè yon ti pase nan mize Sitadèl Anri a. A wi, anndan an, li gen yon mize. Nan espas sa ou jwenn byen depoze la yo ekip materyèl, kanon, mòtye, obizye, boulèt, tout sòt ke ou pap jwenn pyès lòt kote sou planèt la. E se de zam ki te soti an Frans, an Angletè, an Espay. E si w bezwen konnen kijan zam nan ane 1800 yo te ye, ebyen Sitadèl Anri a, li kapab ofri w sa. E majorite nan zam sa yo, yo ranmase yo aprè yo te fin kouri dèyè lame Napoleyon an. E fòk mwen di nou tou ki enpòtan, Sitadèl sa fè pati yon pak istorik ki gen ladann Palè San Sousi ak Konplèks Ramye. An 1982, UNESCO ta pral klase l kòm patrimwàn mondyal, kidonk li vin yon zèv pou limanite. Nan rapò UNESCO a, Sitadèl la reprezante kòm pi gran fòtifikasyon militè ak pi gran batri nan Karayib la. Non sèlman paske li genyen koleksyon objè diznevyèm syèk ki pi enpòtan nan tout mond lan, men tou paske li genyen pyès anglèz, fransèz, olandèz, espanyòl avèk ayisyèn. Pami tout pyès sa yo nou ka site, boulèt, kanon epi mòtye. Parapò ak dimansyon estetisite epi plan achitekti li, gen yon pilòt ameriken ki rele Charles Lindbergh ki te arive pwopoze Sitadèl la kòm uityèm mèvèy nan mond lan. Moniman sa yo reprezante senbòl libète pou pèp nwa yo, paske se youn nan pi gran edifis kaptif yo konstwi aprè yo te fin kase chèn esklavajis, epitou se sa ki fè tout valè inivèsèl ak eksepsyonèl Sitadèl la epitou fè l arive klase kòm patrimwàn mondyal. Mentnan, kòman Sitadèl la fè arive klase kòm patrimwàn mondyal? Aprè entèvansyon ICOMOS, ki se Conseil International des Monuments et des Sites, li te mansyone nan yon rapò evalyasyon ki te fèt nan mwa me 1982, pou yon sit oubyen yon moniman klase kòm patrimwàn mondyal, fòk li reponn ak omwen youn nan 10 kritè UNESCO yo. Aprè valè istorik, estetik ak ansyènte Sitadèl la genyen, li rive reponn ak 2 nan 10 kritè UNESCO yo. Lè w ap gade Sitadèl la epi yo di w Ayiti se manman libète, pa gen dout nan sa. Te gen vizyon dèyè kenbe libète sa a. E se la ou pral konprann, pou pèp la konn istwa l, fòk li rantre nan kad vizyon nasyon an. Men kounye a ou te ka mande, èske istwa a enpòtan tou? Premye politik de dissuasion o pwen de vi militè ki fèt la. Se paske se nou, se paske jodi a, e nou nan yon delikesans antan ke peyi, antan ke nasyon, se ke menm sa, nou pa menm konnen ke nou te fè sa. O pwen kote jodi a, nou menm Ayisyen, se yon bagay ki aberan, ke nou menm pa menm konnen nan ki kontèks ke nou menm nou te konstwi yon bagay kon Sitadèl la, ou ke nou te gen yon sistèm defansif. Pou montre w, èman Dayiti jodi a, se pa yon bagay, se pa yon aza. Apati di moman ke yon pèp pa konn pwòp istwa pa l, sa montre w jisteman se yon pèp ki gen pwoblèm. Yon sosyete ta dwe prezève memwa l, istwa li. Yo pa bay eleman sa yo twòp enpòtans ann Ayiti. E Sitadèl la, yo ba l yon ti enpòtans, yon sètèn enpòtans, bon m pa ka di ti enpòtans, yon sètèn enpòtans paske nan tèt yo, Sitadèl la ka rapòte, l ka fè touris vini. Wi, li sa enpòtan. Wi, li fondamantal. E okontrè, mwen menm m panse ke patrimwàn nan, sèl jan pou n prezève patrimwàn nan, fò n fè yon mizanvalè a dè fen dèksplwatasyon touristik. Men, se pa yon fen an swa. Sètadi, patrimwàn nan enpòtan pou ou, pou idantite w, pou santiman dapatenans. Paske yon sosyete tankou pa nou an la, jan w wè nou ye la, avèk dekonpozisyon ke nou genyen, dekonpozisyon sosyal, bagay banditis, de bagay ki montre yon sòt de pourisman de sosyete a, se ke nou bezwen de eleman fondamanto nasyonal ke tout moun yo regwoupe yo dèyè de valè. E li enpòtan tou pou tout Ayisyen vizite moniman sa. Se pa sèlman gade l nan videyo, nan foto. Rezon an li ka raple w lè w parèt ladan, gen yon peryòd nan listwa nou, sa ki enpòtan pou nou, nou te lite pou prezève l, ki se libète. Donk, jan n ap gade n jounen jodi a la, m kwè l mande kèk fò toujou. Li mande kèk sitadèl, menm si se pa fizikman. Paske nou pèdi libète sa a. Pa mete nan tèt nou, paske w ap respire a la, ou lib. Desalin, Petyon, Kapwa, Kristòf, avèk tout lòt ewo yo, yo pa t ap al batay si te pou sa, paske yo t ap respire menm jan avèk tout moun. Peace!